Mister Noy. E pa ou sa m te detan ak madan Wedno a? Kounya e pa Men sa m ta di w la, men sa m ta di w la. E pa sa, e pa kay madan Wedno te ale? Ou te pase, m bay kay madan Wedno al vin pa wè w pase la. Mesye, pa diskite nan la. Mister Noy. Sa k ap pase w la, paske w nan lari a menm? Mister Noy. Sa k ap pase w la, sa k ap pase w la? Talè, poukisa w sot pran m konsa nan lari a? Poukisa w rale m nan, hein? Poukisa w leve men w sou mwen an? Poukisa w leve men w sou mwen an? M ta renmen kòman paske m pa fè afè m dwat la. Pa janm oze dèyè si w leve men sou mwen ankò tande. Bay sa m kite kad la lontan. Non m te ka ba w kou nan lari a. Se paske pou polis, paske nou menm fanm depi nou konnen nou nan peyi blan, depi paske nou menm ki gen dwa sou gason nou fè nenpòt bagay, w al pran m nan kòlèt nan baz la, moun ap gade w, bagay sa yo. Wè menn, ou fè m wont kareman menn, gen moun k ap pase k ap gade. Paske w pa fè afè w dwat. Mwen kwè sa m ta fè w la wi baz. Sa w ta fè m? Poukisa w pa t chita la? Olye w te chita la pou regle sa avè m, e pa nan lari w te ale? M fè kote m vle m granmoun, m fè kote m vle m granmoun. Oh oh. Se pa pou yon sèl rezon wi, pou yon sèl rezon. Ou tande byen sa m ap di w, pou yon sèl rezon ki fè m pa kraze w. Ou t ap kraze m? Wi. Non, tèt ou genlè pa bon. Paske ou pran m nan lari a w kòmanse savonnen m tankou moun ki vòlè menn, vòlè m ye. Èske w pa plis ke vòlè la? Bon w pa fè respè w pa vòlè. Èske m te ka fè yon bagay konsa? Ou te ka menm fè m plis menm depi m pa fè respè. konsa. Wi, depi w pa fè respè ou gen dwa, m gen dwa pou m fè tout bagay. Manti, paske w konnen gason pa gen dwa leve men sou fanm nan peyi blan. Gason pa gen dwa leve men sou fanm. Li mèt pa t nan peyi blan, sa t genyen. Sa k genyen? Ou pa fè afè w dwat. M pa ta konseye w ankò pou ta pran chans lan. Kounye a w ap fè wont. Li t ap dwòl pou ou. Pran wont sèvi kòlè. Li t ap dwòl pou ou. W ap pran wont sèvi kòlè. Kareman menn. Manzè pran m li sakaje m. Li t ap dwòl pou ou wi. E paske nan lari m ye. Paske. Derespektan menn. Wè si w kontinye konsa, l ap dwòl pou ou. E wè w di m pa bò tan w. Epi lè w ap pale, pa pa eseye lonje dwèt ou nan figi m. Wè ou di m pa bò tan w. Wè w di m pa bò tan w. Sa e pa tan w ankò m p ap ba ou. L ap dwòl pou ou gen yon lòt nèg ou pral chache fra sa. M ap chache yon lòt nèg menm. Mwen sèlman k gen kòm menm. Oh oh. Ya. Shit, jodi a m pa sòti menm non, menm nan baz la m pa rive menn. Yee mesye, m pa t konn si madanm mwen ta pral pran m nan baz la. Bon cheri, an palan de sa, kòman w fè al pran m nan baz la la menm? Ou te konnen e nan baz la m t ale? Non, ou di m ale ka madan, kot madan Wedno a, m al lòt bò a, ou annik vire m vire dèyè w. M annik rive lòt bò a, madan Wedno di l pa, m tou kwè, m tou sòti, lè m gade, m wè don m tou ap swiv ou. Lè m gade m wè chen m ap swiv, m rive lòt bò a byen lontan, ou chita ap pale, m pa di w. E tann nan bon kounya ou di w al ka, menm pase w pa menm pase kot madan Wedno a menm. Tèt chaje. Bon, m pran koken sa pou relasyon. Bon cheri, pandan chita ap pale la, ann sòti non. Ann fon ti sòti. Ah, lide m pa di m sòti jodi an. Kòman sa? Kè m pa kontan. Ah wè, ou toujou tann dat ou pa sòti avè m. Ou ka fon ti sòti. M pap sòti jodi a. Lide m pa di m cheri. Ah cheri, kòman lide w pa di w la? Ah, lide m pa di m sòti avè w. Li ta pa di sòti avè m? Wi, pou kounya, pou kounya. Tann dat ou pa janm menm fon ti sòti. Jodi dimanch ou pa ka sòti la rive anba nan shopping nan ansanm avè m. Ebyen jodi dimanch la li obligasyon? Ah sa, ou ka sòti. Non li, silvouplè. M pa di m cheri. Ah cheri, se. Ou vle m sòti ansanm avè w? Wi. Ou vle m sòti? M pa prete non. Anben wi. Ki bò n ap rive? Nan shopping nan. Fò w bo m anvan. Non. Ok. Ann ale. Mister Noy. Cheri, jodi a m mennen w la pou nou ka manje nan restoran, e pa chak jou pou n ap manje laba. E vre, e vre, jodi a w mennen m la pou n manje nan restoran, e pa chak jou n ap manje lakay. Ou gen kòb? Kòman sa si m gen kòb? Restoran w ap pale m la nou menm. Lè depi nou bezwen vin mennen moun vin manje vye manje pa gou nan restoran bagay nou toujou bezwen vin pale bagay. Ki pa restoran w pale? Manje pa gou a nou pa ka vin manje nan restoran. Si manje pou manje nan restoran se yon pwoblèm. Men wi, depi w wè nou pa bezwen bay mari nou vye manje pa gou lakay nou toujou bezwen chwazi vin manje nan restoran ansanm avè l. Oh! Oh, Ben, depi kilè m konn fè manje pa gou ba ou? Konbyen tan m gen avè w pou kounye a w ap wè m ap fè manje pa gou ba ou? Ah, sa w di m nan pa enterese m. E pa moun sa w pou mennen m manje nan restoran. Sa w ap di m nan pa enterese m. M ale. Oh, ou pa okenn leve kite m chita sou tab la l ale. Gade yon koze. Antouka, m ap chita la. Gade koze. Bon, al gade kote mwen paske m wè l pa janm tounen leve kite m chita sou tab la, li pa janm tounen. M al gade kote m wè l. Bon, mezanmi, sa fè la, e pa leve kite m chita, ou pa janm tounen. Bon, kòman m te gen lòt bò a, m te gentan di sa deja. Depi wè m te leve a, se an ale pou zòn ale, mwen menm m pa prete. Ou pa di an ale, ou jis leve ou vire kite m chita sou tab la. Restoran. M pa prete, m pa prete, depi wè m leve a, e an ale m di w. W ap fè bak, w ap avanse pa bak. Sa wè, sa wè. M pa wè w manke anyen non. M wè manke anyen. Bon, mwen sèlman bon, m ap mache, ou kite m nèt. Ann ale, ann ale, m tande w ap di m pa ap detaye ban mwen. Samy menn, m kòmanse santi m tris nan baz la e baz, paske de tout fason menn nou de toujou fokis sou baz la menn. Kendy deja fè anpil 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 tripotay sou Best Artist menn. Best Artist menn vin tèlman vin pa tèlman fokis ou wè sa k te pase menn. Madanm Best Artist vin chache nan baz la menn, tout bagay menn, kou m poko janm konnen sa k pase menn. Bon. M wè Kendy pa vin nan baz, m pa konn sa k pase. Depi aprè bagay yo te fin pale a. Bon baz, sa m te ka di w nèg la se zanmi nou li ye, se nou pou ki rele pou nou pale avè l pou nou di sa pa yon bagay menn. Rele misye non menn, bay telefòn nan non menn, bay minit menn, rele misye non. M ap fè tchèk pou m wè. Fòk nou rele misye, misye absans nan baz la byen lontan la frè m. Telefòn ap sonnen? Ya, l ap sonnen. Ya nèg la ou konnen nou poze frè m. Sa w jere menm bòl. Monchè mwen nou ban nou banm vag nèt papa. Non monchè pa baw vag, sa vle di sak fè nou rele w la jodi a frè m, nou pa wè w nan baz menm. Ah monchè, depi lè m wè patnè Best Artist fin banm move jan lakay li a, mwen nou tout nou remake m papa. Lavi k mande sa men. Mwen panse se konsa bagay yo ta ye, menm lè misye bliye nou, bagay sa yo. Mwen panse nou te ka toujou. Ban m pale ak misye, ban m pale ak misye. Pale avè misye. Yo men, e pa sa m vle di w men. Si w ap rive kote non baz la, rive kote non baz la men. Paske nou gen anpil anpil bagay pou nou pale men. Paske yo pa ka fè yon bagay konsa men, pou nou te ka inyore w pou sa men. Sa kenpòt moun sa te ka rive frè. Enben, pa gen pwoblèm, nenpòt lè m ap tcheke w men. Men, m espere ke Pwoblèm pa la non. Non monchè misye deja pale ak nou monchè tout bagay nou te tout bagay deja nan plas yo monchè. De tout fason menn demen si Dye ve menn nap nan baz la bèl bonè bèl bonè nou pral koule gwòg menn nap bezwen prezans ou la menn. Depi avan yè menn bgy ap gate baz. Hein pa gen pwoblèm menn. Baz la monchè. Hein pa gen pwoblèm baz. Nou demake tou menn. Nou pap rete nan baz la tou non menn. Paske nou de sèl ki la menn. Ruben pa janm vin nan baz fasil menn. Depi avan yè menn madanm ni te fon frekan avèl menn. Misye koumanse wè sekous la. Hein pa gen pwoblèm baz. Ya. Ann lage sa menm. Mister Noy. Gèt mesye, Rose kap rele m la wi mesye. Ah ou pa bezwen e pou bagay ki pase a. Waw. M ap okipe l. Alo. Alo? Wi, kòman w ye la? Ou gentan konn sa m pral pale a. Kite m fin pale, paske m pa gen tan a pèdi, ok? Avanyè l rele m, li di m konsa, kounya la se nan fanm brezilyèn ou ye, ou nan lòt fi, ou prèske ba l vag, ou pa ba l. Kite m pale, kite m pale, ok? Li di m ou pa ba l vag, kounya se nan fanm brezilyèn ou ye. W ap fè foto a brezilyèn. Li di m moun lòt bò sa yo, yo frajil, se rache moun a manchèt. Sèl sa mwen menm mwen te ka di w, poze w, poze w, paske si w gen yon pwoblèm lòt bò a, yo p ap rele m. Yo p ap rele m. Pa rele m, bliye nimewo m. Tande sa m ap di w la, tande. E pa manti l ap bay, se pa premye fwa. Se pa premye fwa l rele m. Se pa premye fwa. Se yon bagay w ap fè deja. So, mwen rele w pou m di w poze w, ok? Poze w, paske lavi a pa gen anyen ladan l. Ou gen yon moun ki renmen w, se pran ka l, pwoteje l, lavi a pa gen anyen ladan l. Poze w, paske si w a yon moun ou pa renmen l ankò, kite l ale. Ou pa ka pran fi a goch, pran fi a dwat, ou konnen peyi sa yo, se peyi ki chaje avèk maladi. So, sa m te ka di w, sèl konsèy mwen te ka di w, poze w. Si l ta rele m, li ta di m yon lòt pawòl de ou menm, m pa bezwen konnen w ankò. Pa rele m, pa mande m anyen, m pa. Anben oke, oke, anben oke, m pral kote l. Kòm e ou menm ki, kòm e li menm ki di w m pral kote l. A bon? Anben oke. Pa gen pwoblèm. Mesye ooh damn. Manzè fout rayi m avèk woz wi mesye. On bagay pase depi lòt jou. Kounya la madanm mwen pa wont li rele Woz al fè Woz vekse m menn nan kont ansanm avè m fache sou mwen. Met pase genyen bon m pral nan bouda l. Stenoy.